Ay, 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 amor. My baby. Kash, kash, kash mi bolo. Jenny, sere, sere, di. Se sa m sa w ap konprann. Ay, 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 pye m ap kite tè, amor. Ou sa deja, bebe. Ay. Mesye oo! Gad sa k ap pase mesye, piga m kite an Ayiti Jezi. M konnen m pral vin nan yon paradi jan m kòmanse byen la, epi se echèk mwen pral pran. Tout sa se Wankito. Gade, tout lajan m depanse pou ti gason an, men kounye a l pa resevwa m. Genlè se imilyasyon m pral pran nan kay la wi. Gade kijan konpè m Sid, gade madanm konpè Sid makomè m, gad tifi a kijan l ye. Genlè tout mesye yo gen pwoblèm nan wi. Ah mesye sa banm pwoblèm, genlè pito m te rete an Ayiti. Genlè pito m te rete wi Jezi. Mesye oo! Gad sa k ap pase mesye, piga m kite an Ayiti Jezi. M konnen m pral vin nan yon paradi jan m kòmanse byen la, epi se echèk mwen pral pran. Tout sa se Wankito. Gade, tout lajan m depanse pou ti gason an, men kounye a l pa resevwa m. Genlè se imilyasyon m pral pran nan kay la wi. Gade kijan konpè m Sid, gade madanm konpè Sid makomè m, gad tifi a kijan l ye. Genlè tout mesye yo gen pwoblèm nan wi. Ah mesye sa banm pwoblèm, genlè pito m te rete an Ayiti. Genlè pito m te rete wi Jezi. Waw, m ap fè yon bon ti panse wi. Tanperati a nòmal jodi a. Koute pa granmoun nan m te wè a k ap vin la. Mare pou li. Jan m swaf granmoun sa. M pral pale Stacy de granmoun sa nèt jodi a. M pral met nan pit granmoun nan. Jodi a fò m konnen granmoun nan pou m genyen. Monchè. Mwen pa granmoun nan ti kòl kè k ap vin bò la. Papa granmoun nan te kote sou balkè a. Sa! ap fè la, ti piti? Ou konnen poze m la, m ap pran bon ti van. Ou kanpe an zelele. Wi. M te sou wout la la. Ki moun ou ye nan lè sa a ou chita sou palkè pou kò w? Ou konnen m pa gen moun. M oblije poze m. Donk, jan w sanble yon ti zòrèy k ap apèn vin la, ou pa gen moun. Ala koze! E, ou te rekonèt mwen? Ou konnen, depi lè nou te wè sou palkè a anba a, depi lè a m ap panse avè w, ou vrèman rive sou mwen. Talè, fò di m, fò di m mwen w desann kote a, m sonje yon lè m t ap mache yon moun konpè m, m te wè yon timoun tankou w ki te pase. Kilè se te ou? Wi, se te mwen. Lè sa pitit, m te di konpè m nan, gade kouman yon timoun vle drive nou wi. Oh, epi ou chita la poukò w ap pran ti van? Ou te fè m te chita la, men w ap pase. Depi lè m te fin wè w la, ou te vrèman rive sou mwen, depi lè m ap panse avè w. Kouman e simbi w ye, nan ki longè cheve w ye la? Ou konnen. Ou pa manke pa pran tè papa. Ou pa konn sa granmoun nan. Pa mwen ou gentan rive nan kou en, ou genlè byen chaman. M renmen w anpil, ou konnen. Ou renmen w en? Mwen renmen w mwen pitit. Pit la bèl drive m pa prete non m ap. M pa rete nan ou ankò. Men kilè n ap wè? M pa gen kontak ou pou nou ka kominike. Ou bezwen kontak mwen? Wi, paske. Mezanmi. Ou sanble avè ti pitit mwen an wi. Vrèman? Wi. M pa konnen si sa ap deranje w, ou ta ban m kontak ou pou nou pale plis, paske nou pa wè souvan. Bon, e se tout moun dèfwa ki konn wè yon moun nan ki gen nimewo li wi. Pran nimewo m non. W ap mete l pou mwen? Ban m ekri pou ou. E vire do, ou konnen m pa gen kalta, vire do non. Ka. Ou konn non an deja? Non, kòman w rele menm? Yo rekonèt mwen nan lari a kòm Ton Sid, on bon flay. Anben yo rele w Ton Sid, m ap rele w Sid. Enben ok, n a pale tande. Dakò granmoun nan. Ok. Dakò pitanm. M pral rive sou Stacy. M pral di Stacy m gen nimewo granmoun nan, m pral rive sou granmoun nan. Si l fè yon bagay li pa konprann sa l fè a ditou. Asepte mo konpè mwen vin la, se pa ditou yon bon ide. Li p ap konprann sa. Men li pa konprann li ditou. Bagay sa mande a reflechi. Tèt chaje. Makomè? Oh, ou leve? Kijan w ye la makomè? Mwen anfòm, wi, gras a Dye. Nou la wi. Ou pa chita? M ap fè ti chita non. Kòman bagay ye makomè, ou leve bonè wi? Ou konnen. Si t sòti, m te tou leve ansanm ansanm avèk li. Epi li sòti la, m fè yon chita la pou kont mwen. Ok. E kote tifi a Sterline? Sterline sòti a yon zanmi l. E ti bway? Ah, jenn gason sa pa konn kote l ye non mwen. E w ap bwè ji, m t ap bwè yon ti ji la wi. Ah, ban m ti kal non makomè. M sot ba ou te kite mwen manje, ou pa t kite yon ti bagay menm pou m te pran non. Ebyen m pral manje pou ou kounyè la. Ok, makomè. Dakò. Sa wi makomè, m kontan wi. Ou menm avèk mon konpè a nou fè anpil efò. Anpil gras a Dye. Nou pa t gen moun ki pou te nwi nou, e sa k fè nou fè tout efò sa a wi. Ebyen se sa k bon an wi. Si t Ayiti nou te ye nan konbyen tan? Sa bon makomè. Ok. Nan konbyen tan pou nou te ka travay, pou nou te fè. kalte bagay sa yo a. Nou pa t ap gentan fè. Sitou lapli pa tonbe. Non. Lapli pa tonbe? Sa k gen de lapli? Enben, lè nou t Ayiti mwen ak konpè a te konn plante pitimi, Nou te fè kay. Nou te konn plante mayi. Èske sa yo t ap ka rann pou nou te ka fè kalte bidjou kay sa m ap gade la a? Sa w di a gen verite ladan l. Pa konpè, kòm konpè a pa la. Pa depans mwen menm non. Jan bagay yo ye la, jan bagay yo pral bèl nan menm wi, jan bòs mwen ap esplike m jan bagay yo pral ye nan menm la men. Kòb yo pral tonbe kon satan nan menm. Oh shit! Ala bagay se lajan mesye. Oh, ala bèl ti manmzèl. Bonsoir chérie. Waw! Pa enkyete w, lòt semèn, m pral gen bwàs nan men m. Ay! Kisa w vle di? Monchè makomè! Bon, kounye a m pa nan makomè ankò. Konpè a pa la, e sèl mwen menm avè w ki la. On bagay ou pa janm di non makomè. Kisa m gen pou m te di w? Afè te. Ou pa fin repete yon bagay ki pase digdantan la a non. Fò m repete l. Kòman sa? Paske sa yon moun se sa yon moun. Wè lè m ap gade nan kay la la, e lè m vin ap reflechi m wè. W ap reflechi kisa? Lè m ap gade dibwe anndan kay la la, pi gran papa m, e ou pa t janm ban m yon verite. Ki jan de, ki verite w te bezwen nan men m? Ou wè jan m wè l ap trate konpè Sid anndan an? Se nòmal pou li trate konpè Sid konsa. Li pa sanl. Men ti nèg la, èske w pa janm pale ansanm avè l pou fè l konnen se mwen menm ki papa l? Men li pa pitit ou. Di mwen se pitit Sid li ye, se pitit Sid li ye, li pa t janm pitit ou. Jiskaprezan, ou wè nou de ak la. Non, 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 li pa t janm pitit ou, frè m. Ou konnen, epi tou, move moun wi. Kòman sa? Ou ta chèche mwayen pou konn nimewo m lè lè w te ka voye yon bagay ban m an Ayiti. Sa m pèdi nimewo w? Non, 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 non. Mesye, lontan m te fè yon erè, erè a rete dèyè m. Kounye la se devan m ap gade. Mwen marye avèk mari mwen, nou fonde yon fwaye. E se si m santi se yon movèz ide wi. Se pa t dwe kite w vin nan kay lan la. Oh! Non, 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 ou pa gen respè pou l. Ou pral di l sa, M pap di sa, men ou pa dwe vin sou sa ansanm avèk mwen tou. Ou konnen se pa fòt mwen. Men toujou nan kè m. Menm lè m te Ayiti a, gade tout goumen m ap goumen pou m vin Chili. Se poutèt ou menm menm ki fè m t ap kouri pou m vin Chili la wi. Ah, ok. E Bondye, Finalman, m ap di se sa. Si se poutèt mwen menm, ou vin isi, m ap fè Sid konn sa. Bon, ou ka tann mwen fin travay. Kounye a w di l sa, lè a si miche ta vin pran pòz bagay, lè a mwen menm m t ap gentan nan travay, m gen kòb, m tou pou m lwe kay mèt ou. Sa k di w m ta pral jwenn ou? M renmen w. Non, m gen mari, ou pa m gon bèl fanmi, m gen pitit gason, pitit fi, mari m nan kay n ap viv ansanm, n ap viv byen, ou pa wè sa? Kidonk, pa gen espwa pou ou. Men w te di m ou te renmen m. Le passé reste derrière. Mwen m toujou renmen w. E li p ap janm bliye yon bagay ki te pase depi digdantan, lè n te andeyò nan fou nan, kounye la w vin repete l jounen jodi la. Se pa fòt mwen cheri. Depi lè sa te pase a se yon souvni l te ye pou mwen, sa toujou ret nan kè m. Pa bliye alepòk, lè sa te pase, sa te fè gwo eko nan zòn nan. Men Sid pa t bay, pa t pran sa an chaj, paske l te fè m konfyans. Men jounen jodi a ou pa ka vin retounen sou sa non. Ou konnen si Sid ta aprann sa, pral gen lavanjans. Antouka, sa p ap rete konsa non. Antouka, mwen m pa bezwen lavanjans lan, m tou bay sa vag. Men yon sèl bagay. M ta swete w kenbe pawòl sa pou kont ou. Ou toujou nan kè m. E jè w te jwenn. Ou pa bezwen di Sid sa non. E jè w te jwenn ki fè w te. Ou toujou nan kè m. E ou p ap janm pa nan kè m. Deyò m fè Sid mete l. Depi l vin sou sa ankò m ap ba l yon dènye chans. Si l vin sou sa ankò, m ap fè Sid fout l deyò. Oh, bonswa manmi. Kòman w ye la pitan? Mwen byen, ou menm? Kòman w ye, ou byen? Ou vini? Wi, m byen, apa w pale pou konsa w genyen? Ah, ou konnen pwoblèm. Oh, sa w genyen? Jan n ap viv la manmi, pwoblèm sa w genyen? Oh, oh! Sa w genyen? Pwoblèm menm vin tout jan wi. Ou pa bezwen byen viv pou pa gen pwoblèm non. Pwoblèm nan toujou la. Tèt chaje. Ou pa pran ti ji? Ah, m pap rete manmi, m fèk vini, m pral kouche. Bwè yon ti bagay nan chanm nan non. Mwen bwè avè w. Mèsi manmi. M pral kouche anlè a tande. Ebyen ale non madanm. M pa vle w pale pou kont ou non. M pap fè sa ankò. Ale pito m ale, ale. M ap vini. Ok cheri m. Ou konn di manman w renmen w. Wi manmi cheri. M pap pale ankò. Ok. Mesye fò m degaje m wi pou m fè devwa sa. Devwa sa yo tèlman anpil. Fò m degaje m fè yo. Oh, sa. Alo? Alo? Wi, bonswa. Bonswa. Se kiyès silvouplè? Mwen se Swen kote wi, mwen jis ka pale ansanm avèk Stacy. Wi Stacy, se Stacy. Mwen te wè ou sou lè ou te ban m nimewo w, epi mwen pwofite pou m rele w la. Mwen menm m te ba w nimewo m? Wè, Stacy, paske m pa twonpe m, Mesye ou twonpe, ou twonpe, se pa mwen. Pase m pa sonje m ba w nimewo m, m pa sonje m bay moun nimewo m. M pa refize paske w se yon bèl timoun e m ta renmen konseye w an swa se pou rezon sa ki fè m rele w nan lè sa. Kisa w bezwen menm? Stacy se yon bèl princess tankou w m ta renmen genyen w. Oh, ou ta renmen genyen m? Mesye e timoun mwen ye, lekòl paran m mete m pa nan bagay renmen kounya ok. Sa banm di w, si manman mari di manman mari l pase anba bra kote e pa ou menm ki pa ta ka pase anba bra. De ki bagay manman mari wap vin pale m la? Oh, kòman sa? Dayè m vrèman ou rele m la ou deranje m paske m vrèman okipe. E bagay lekòl mwen map regle la. Ah, m pa wè anyen m pral tire nan lajè la. Kisa w vle di m menm egzakteman? Rankont? Non, li pa posib. Non mesye, li pap posib ok. Non, silvouplè. Non. Byen dakò, babay. Tchaw. Pitanm. Manman. Sa w fè la? M ap ranje rad. Ok, ok, m konprann. Mwen m pa tande w, m pa sou wè sa w ap fè anndan la. M t ap ranje rad yo, konnen m fèk soti a. Ok, li bon. Manman, m te gen yon bagay pou m te di w. Bon, ki mirak tèren sa va gen jwè sole jodi a mesye? Hey, m al nan gen la. M gon ti zanmi m ki di m l ap vin konn lakay mwen. Ki jan de zanmi Jodi a? Yon ti zanmi m kwaze wi. Zanmi lekòl oubyen? Wi, zanmi lekòl. Ou konnen ou pa dwe fè nenpòt zanmi? M konnen ma, m konnen. Ebyen, ok. Di papi m sa. M ap di l sa pou ou, m ap òganize sa. Ebyen, ok ma. Dakò. Dakò. Pa gen pwoblèm. Mèsi ma. Dakò. Mèsi anpil. Dakò. Ok. Ebyen, ok ma. Dakò. Yes sir. Hola ti zanmi. Hola, kòman w ye? Anfòm, e ou menm? Mwen byen, gras a Dye. Sa w regle menm? Ou konnen mwen la, m poze, vin chita. Ou panse m t ap fè di? Ah, m wè w fè anpil efò vre. Wi, m ak Yesly la nan kay la, m wè kay la frèt. Mwen menm avèk manmi. Kot manmi? Manmi m anlè a, m pral rele l, epi m ap di ti zanmi m nan vini. Ale, dakò, ale rele l. M ap vini, tande cheri. Dakò cheri. Dakò sista. Dakò. Mezanmi gad jan kay Stacy bèl. Epi Stacy mare kòl wa di e ti sen, li pa ka kase zen. Wa di e timoun kay menm pral fè met fanm sou li. Mwen, Tracy, pral fèl pran lari a. Eh wi fout gad on kaka konsa Nina te konn pete eh Bonsoir. M poko janm konn sezi konsa Limina te konn pete. M poko dlo konn ri nan vil mesye. Ti kay sa ki pou l sipòte mesye. Konsa limena te konn pete. Bon, m ale, m kite kay la. M ale. Ban m pase mwen ou menm, ban m pase mwen. Ou te la tou. Ou w ap pete anlè, ou vin avèk yon lòt moun k ap pete anba. Kiyès k ap pete anba? M pa konnen, se desann pral w a gade. Bon. Kiyès k ap pete anba? Ou pa konn. Ti kay sa ka sipòte li menm mezanmi. Sa vle di tout moun ki vin la ou fè maledve avèk yo? Bon, m ale, m kite kay la. E de frè m sa m t ap pale w la wi, tèlman maledve. Wa eskize pou pitit fi sa. Se mwen l pale mal ansanm avè w wi. Di m non, ankò ou cho? Non, m konnen. Pou ou sot mache, kijan w ye? Anfòm. Manmi m anlè a m sot rele l l ap dòmi. Genlè yon lòt fwa w ap wè l. Enben ok, pa gen pwoblèm, mèsi bokou. Ebyen ok madanm, m kontan wè w anpil. Men apre sa n a pale, ou konnen m p ap ka rete. Oh, sa w gen w prese konsa? M p ap ka rete, m sot resevwa yon apèl la. Bon kot nou poko menm pale menm. Ou konnen nou gen kòd. Konsa? N ap pale. Men w ale rapid. Ou konnen, m resevwa yon apèl, m bezwen ale paske moun ap tann mwen. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Wi dakò, n ap pale. Dakò madanm. Ok. N ap pale kòkòt. Ok madanm. M kontan wè w tande, pridan nan wout la. Dakò. Dakò cheri. Aka, genlè limena pete vre. Sa Dibwa t ap di a genlè e pa manti vre non, genlè pete. Paske m pa ka konprann bagay sa. Manzè vin la, li chita la swe son vante, vante, vante. Menm mwen m pa ka konprann bagay sa. Epi l ale touswit. Genlè l pete vre wi. Sa Dibwa di a genlè e vre. Oubyen tou, e do paske Dibwa joure a pale ansanm avè l la ki fè l do ale. M prèske pa ka konprann bagay sa. Tètè! Tètè! Wi papi! Oh, pardon. E kote Dibway? Dibway! A pou fè m granmoun. Oh, kouman m rele miche, miche di m sa pou m fè l la? M pa gen dwa sou miche? Ou aprann konn kijan pou pale ansanm avèk. M gen dwa mande w sa pou m fè l. Oh! Ou son moun ki toujou nan bagay. Si m rele w fò konn kijan pou reponn li. Gade kot. Se, Men ou toujou ap defann yo la ou menm nan. Petanti. Oh! Kouman m fè rele w ou pa janm pa gen yon radote w ap radote? Nòmalman granmoun, m gen dwa mande w sa pou fè m? Kòman, m rele w lè m bezwen w ou pa m pa gen bezwen w. Nenpòt lè m bezwen w m ka rele w wi. Epi papi m ap pale avè w konn kijan pou konpòte l de oh. Ou rete oh. Chita, chita mèt la. Nou rele m la, sa, nou rele m la pou nou vin fè djèl avè m la, m pa konprann, m pa konprann. Men miche chita, miche pa vle chita. Miche genlè panse lè l wè e ponyèt li plen. Li genlè panse l ka bat mwen. M pa di m ap bat ou non granmoun. Ou tou chita wi. E sa w fè bagay sa? Oh, chita m di w mèt la. Chita di pral chita. Se si chita m di. M di miche chita. M te wè sa pou ou. Chita m di w wi mèt la. Ou pa chita? Chita di pral chita. W ap bat mwen. Kan miche ap karese w, e bò miche ap konn spre. Ou merite sa. Mwen la, mwen miche, kon l wè ponyèt li anfle a konsa l genlè panse. M pap di w anyen non, kòm m wè sa k ap pase jodi a wi. Mèt la m di w fèmen bouch ou la. Mwen wè sa k ap pase jodi a. M di w fèmen djòl ou la wi. Beze w beze konn sa k nan kè m jodi a wi. Beze w. A pa granmoun, e pa granmoun sa pran plezi pou l leve men sou mwen jodi a mesye. Sa k ap pran sa nan men w la. Dwèt sou labouch. Mete dwèt sou bouch ou. Di pral mete dwèt sou bouch ou. M dja granmoun m dja. Ok, tande mèt la. E ou menm fèmen djòl ou la m va rache 2 dan nan devan w. Nou genlè panse m ap konn jwe avèk moun nan kay la la. Se nève m pou kò nève wi. Se nève m pou kò nève. Nou genlè panse nou ka fè tansyon monte wi. Gade de bèl pitit konsa m gen non Bondye. Gen de lè m santi m pa an jwa menm non. Lè n ap aji avè m konsa, se pa mwen ki ta vle l non. Hein? Pou m toujou ap fè efò pou m fè nou byen, epi nou menm tout jounen, sitou pou ou menm Leroy, tout jounen w ap bat pou fè tansyon moute m, ou ta wè m mouri ou t ap kontan. Hein? Ou ta wè ou ap ou nan kay la la w ap viv avèk manman w pa gon papa, ou pa gen anwo ou pa gen desann, ou hein? Pou pa gen rele w pa gen reponn. Pou pa gen moute w pa gen desann. Kouman w t ap santi w? Se tankou ti evade, ti lavodri ki nan lari yo t ap ye wi. Talè konsa se ti bout sigarèt, ti bout pay ou pral chache. Talè konsa w kenbe bout pantalon w, w ap chante nan tout lari, Shabba w ap tann, Shabba w ap tann. Shabba p ap vin fè anyen pou ou non. Se mwen menm ki papa w, se pandan m la, m poko rantre nan bab blanch. Se pou bat pou gon antann ansanm avèk mwen. Stacy, se ti sè w li ye, fò w bat pou genyen yon bon elevasyon, se ou menm l ap swiv. Gade kouman li menm li pran disiplin li, l pran lòd li, l ap kenbe wout lekòl li. Sa fè tou mwen m kenbe l kout kout paske m konnen l vyèj. E se pa nenpòt moun, ou menm tou m konnen w se yon vyèj gason. Ou se yon vyèj ti gason, se pa nenpòt ti jèn fanm pou ki te vin pran vijinite w la. Pou yon fanm vin pran w la, fò l konn 5 dwèt li. Men 5 dwèt de ma men, fò l konnen. Gen fanm nan menm lè w wè l bèl nan lari, poutan li pa ka ba w yon patat non. Manman w, ou konn ki bò m sot a manman w? Ou menm ki wè w la kounye a, ou konn ki bò, ou konn ki peripesi ki fè w la? Pitit gason. M di w pa fè kòlè sou mwen wi. M di w sa wi, tout pale m pale avè w. Tètè m pale w, vin manyen bò do. Tètè vin manyen bò do papa w prese. Non mi menm se pa mwen. Se pa mwen ki vle frape w fò non. Mi lè w fè m nève konsa. Ou konnen papa w renmen w. Men fòk nou antann nou. Men miche toujou ap fè gwo kòlè. Ou ba l twò gwo kou vre pa bay la fè wi fò nan do l. Ou ba l twò gwo kou se pitit ou li ou pa dwe maltrete l. Ou wè ou wè m relax. Wi m wè w relax ou relax. Ok Konpè Kòman w ye la konpè? Nou la gade timoun mwen yo. W ap fè ti dyalòg ak timoun yo. Se sa ye paske lè w gen timoun yo, sitou ti jèn jan talè pou y ay pran ti pitit moun epi ti demwazèl la tou m renmen sa. Nou wè fò w fè ti pale ansanm avèk yo. Fò m pale yo paske li la. Fò w fè ti pale ansanm avèk yo. Ebyen konpè m renmen sa wi. Ebyen ok. M ap fè yon ti pase konsa. Dakò mèsi pou mo ankourajman. Gade konpè m non Bondye. L ap ede m veye mezon an. E di bwa e pou se pitit ke m renmen anpil. Men si w te renmen m, si w te renmen m ou pa t ap, ou pa t ap, ou pa t ap bat mwen fò, twò fò avèk gwo bout kiyè bwa sa. M di w sa pitanm, se lè w fè m nève wi ki fè m frape w konsa. Se pa t vle m te vle frape w. Men m pa t di w anyen la pou te nève m non. Ni di bwa e tout fò w chache aranje w.